E bonjou, bonswa avèk tout fanatik Zo Pitit Okap. Sa pral depann de lè w ap gade videyo a. Jodi a la nou pote yon vlog pou nou. E pa bliye se mwen ki toujou dèyè mikwo a. Jodi a la frè a ap fè yon ti djim. Gade la. Frè a chita sou materyèl li, l ap fè ti djim la. N ap gade misye ap travay misk yo. Ou konnen, ap kase vant lan. Epi apre sa, nèg ki dèyè a la, se kouzen misye. N ap gade la, frè a k ap fè ponyèt lan. Anpil emosyon. Li fè figi l byen move. Ya, n ap gade la. Kaprezan misye ap fè bout djòb la. Epi andedan gym nan, gen anpil bèl mizik. Anpil bèl mizik. N ap gade misye k ap pantalon nèg figi epi l ap mete van nan ponyèt la. Epi apre sa, nou pral gade kouzen misye a la, k ap fè ti mouvman pa li. Gade kouzen misye a. Se kouzen misye. Apre sa, n ap gade la, nèg yo fin travay. Nèg yo ap kale ti bag yo. Ban m ba nou tande vwa nèg yo. Tout fanatik Zo Pitit Okap, m espere nou satisfè de sa nou sot tande a. Gade la jan nèg yo ap pran ti plezi yo. Gade misye trè miskle, misye trè motive pou l leve fè a. Gade la. Misye k ap pran pwa. Sa se materyèl nèg yo t ap travay ladann nan. Kounye a men Zo Pitit Okap. Zo Pitit Okap ap fè ponyèt la la. Sa se Zo Pitit Okap. Misye ap fè ponyèt la. Se Zo. Zo ki trè motive. Gade misye ap fè plizyè la, anpil konsantrasyon. Zo Pitit Okap. Zo, tout fanatik Zo Pitit Okap yo, m ap di nou abòne, pataje. Nan gym nan toujou. Ban m ba nou tande misye. Men nèg ki konn bat mwen nan gym la. Men misye. Kiyès ki pi fò nan gym la? Mwen menm. Misye wi. Nou nan gym nan toujou. So n ap byen travay di. So, an nou swiv ansanm avè m pral di nou m ap tounen bak. Sa nou wè a la poko anyen, tout fanatik Zo Pitit Okap. Ap gade la, misye ki trè swe, misye trè bouke avèk lòt frè a ki se kouzen Zo Pitit Okap. Fanatik yo, m espere nou satisfè paske vlog sa te yon bèl ti vlog. Tout fanatik Zo Pitit Okap, m espere nou satisfè. Gade frè a ki do touni la, apre sa l tounen ret mayo sou li, n ap gade jan frè a swe. Epi l ap fè ti videyo l avèk iPhone li. E se la vlog la fini, bon m ba nou tande. Abone, pataje. On love.